pou nou te reyini nan lane 2005. Men vè lane 2006, nou mete ansanm, nou kontribiye nou kòm notab katye a. Nou di bon, n ap fonde yon legliz nan Bènal. Chak te mete sa nou te genyen, nou te kòmanse baz la. E jis apre nou fin fè baz la, nou tounen ankò, nou mete kòb, nou fè blòk, nou arive moute blòk. Ebyen, vè lane 2009, ebyen, nou te vin arive kouvri li. Men malerezman, li pa t byen kouvri paske nou pa t gen yon vrèman bòs ki te mete men ladan e li te vin yon jan plonje. Gouvènman Martelly Lamothe la, ki te vin wè se bon pou yo te ede nou nan legliz la. Ebyen, daprè sa nou vin wè nan gouvènman an, e se pa ede ankò yo ede nou, se fè yo vin fè legliz la pou nou. M te gon ti monnen nan men m depi m leve, m di m pa vle monnen an vin kraze nan men m, m leve sòl kay la an atandan. M te vin gon fi akouche mwen, kounye a ti mwayen m te genyen yo tout kraze nèt. Kounye a m ak de pitit la, se mwen k ap bat dlo nan lari a pou m fè bèt yo pran kay la mwen. Men lè sa mwen se Bondye ki sot nan syèl la k desann atè mwen, tèlman m kontan paske m pa t gen mwayen pou m te fè kay sa ane sa la. M pa konn jis kilè m ap remèsye l, ni Martelly, ni tout minis yo paske se gras a yo menm ki va fè jodi a la m arive gen kay sa. Depi 12 janvye te fin pase, nou te gen yon ti kay nan lakou a, li kraze, tranblemanndetè a souke l. Epi nou pa ko gen posiblite pou nou te fè yon lòt kay. Epi lè nou vin gade, nou wè gouvèneman Martelly Lamothe avèk minis Ozanne tou e vini, yo te voye enjenyè vini, vin trase yon ti kay pou nou. Kay sa m wè yo vin trase l, m wè yo kòmanse fè sa. M te wè se Bondye k sot anlè a ki desann, paske m pa t konn kòman m pral fè kay la ak kòman m p ap fè l. M t ap voye remèsi premye minis lan pou sa l fè pou nou, paske m pa t konn kòman m ta pral fè l, kòman m t ap viv ak timoun yo, men mwen kay sa m te fè a l kraze nan men m, m poko gen yon mwayen pèmèt pou m ta refè pou li. Lè nou wè bagay sa a, nou pa konn kòman sa pase, Bondye ki desann pou nou, Bondye wè pou l retire nou lan yon sitirasyon, li menm prezidan an, Bondye voye l vin fè travay sa a pou nou menm peyizan.